Depoyman sol da peyi Salvador, nan peyi da Haiti. Tout otan, an tan, misyon an Haiti, milite sa yo apre ti la. Ken ya fe se ka? yo ap fe 5 an. Se sekiriten demande, se ede yo ap ede nou mette la sekiriten. Konsey presidensyal transisyon an konfirme prezons mesene etranje nan peyi da iti jan sa tap pale depi 10 vejou. Bandi viva sam kontinye ap fe sayo pipito nan peyi ya. Bandi kanaran yo bloke route nasyonal numero 1 an. Poube biti 10 moun mouri plizye lot soti blese nan komune leste. Semilan atake bandi kokorat san rasyon. La polis pasi span fel range e Akasite e operasyon lap mene nan divese e zon nan peyi ya ki pa jam abouti ansan avek anye. Milite peyi Salvador pral deploye nan peyi da iti pe pa isye. Ha, cool, bien. Bien, fréze, se koum, se byan. Ebyen, freze se bieneme, Assemble Legislative peyi Salvador sou 60 palmante. nan asemblea, genyen 57 ki vote an fave. Yon akor ki otorize deployman soldat peyi Salvador nan peyi Daitsi, da nan kad misyon multinasyonal soutien sekirite ya, dapre Patricia Brun, ki se direktris zafen jidisyen nan peyi Salvador, ebyen mè chèr kompatriyot. E, premier kontingent, yon pa prezise ki kantite soldat al ap gen la dan, Men l'esensyel, yo apge pou yo debake nan peyi d'Haïti, yo apge pou travay spesyalman nan operasyon evakasyon saniter, e non selman sa tou, freze se, e yo fe konen, selon sa ki siyen, tout o tan, misyon le Kenya nan peyi d'Haïti, e biye milite sa yo ap toujou sou teritwa Haïti. Wala voilà, nou pal fe, kafe yo le biye sukre. Ay, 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 nan mwen neti koule. <laughs> non, la, me zan mi foba yo melanje. Oui! La, pe pa isye nou me di nou genyen. Eh! Nou me di nou go ti kafe ole. Bien sukre. Basi, kenya yo fonse. E nan jou pase yo gen plizien. Polisyon seman vek soldat. Ki soti nan karaib la yo menm. Ye ou pifon, se tou, moun kone, latino yo joun, koun ya la, lopran joun ou mele lan la sa manwal, ka baon ti maoun. Mwen mwen kan men, la baon ti kafe oule, sa ka rive let la pa telman tro fon. Woy, oui, lomet, lomet let nan kafe, e maoun lvin may. Kafe oule, yes, se enteresan. Me koun ya la, me chèr ko patriot, kesyo ka pose. Se vre ke, an baje nou tout nou we ki kalite travay prezidant na i bouke le mene na peyi Salvador. Se tan zan tan to kriminalite a tap augmante. Me, depi lel te fin dekrete etat d'urjans, deploye la me ansam avek la polis, ebyen jounen jodi ya, fok mwen di yo, peyi Salvador se yon nan peyi ki pi sekurize nan Amerik Sentral la pe pa isye. Oui. pou mè te sekurite, fò tèt la bon. Sè trè bien si polisye, si militer, peyi Salvador debake nan peyi d'Haïti, vin ban nou koudmè, nou nan nesesite, ok, pa ge problem. Sè trè bien. Mè koun ya la, et dal vor lè sa ok nan tèt peyi ya? Eske pa pral ge litij? Paske pou mè te sekurite ya, map onèt ansamak ouk. Premye bagay ki ge pou fèt, fòk tèt labo. Si, na i bouke le kapak bay rezulta sa, se paske li onèt, se paske li pa mele ansama gang. E se kalite travay ke l fèt, ki fèt populasyon an, pral fèt l konfians, revote l pou l prezident ankon. E pou ge sekurite afreze se, Ansyen prezident, juj, parlamenter, yo mette an bakod. Gen ki pa kare toune Salvador, yo oblije tou rete deyo. Yo tou exil etet, yo yo di yo pap toune pasede, yo toune, yo tou, tou gon manda ki chita kapton yo nan minister la justis. Men an peyi da iti, souvan moun kapman de intervensyon milite ae lik kreye gang nan. Se lik bay gang yo tete. Se yo k asasine prezident. Se yo menm ki monte pe ilok. Se yo menm ki tabjou kampe de barikad se la vni. Bon, m sou ite vreman. Mes yo vini, e pi yo bay ti koud mi anou bezwe la sekurite. Mes chanm toujou di l paborisit. Nou pa ka kontinye ansam avek menm ti medikaman an. Mem ti poud la, pa dan nou panse n pral detu y ravet nan kaila non, kek gren ap tombe, ap vinge plis ki kali. Tetra ciklin pa geri kansen. Nan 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 nan, ou ka toujou pran yon komprime, mè, dou le a fon ti pase mè, konè, pa gaila la toujou. Kansen ya, swal tou yo ou mien pati kap bay problem, nan, ou chwazi koupe le jetè, se dechon gen yon. Men si ou rete wap di ket mesye, m pa kapap, m pa kapap, m pa pretirel, m pa pretirel, si m retire sa ki pa bon, kote ge kanser, bon janm te konjwen moun edem, m pap jwen moun edem, anko, enbyen, on jou la pede fiel ou. Pase se mache la p mache, la p atake tout organ ou, fò kon syan di sa. Aristide avan ke l te pren koun etan an 2004, mm -hmm. et Aristide te gen yon kompanyi prive ki tabal sekurite al epok. Et, bizarrement, la veille que vous prenez Aristide, qui kidnappent le bruit à la veille, c'est Aristide que... qui <coughs> à droite et à gauche, il n'y a pas de négio pas dit problème. La... Ça veut dire là. Ça veut dire là. Ça veut dire là. c'est oh. Non, non, non. Ça veut dire c'est même jean qui passe à là Non tan men, bien sûr, Aïsi Dretil pawe, okèn moun. Aïf, fwenk. Kou pa yi, ya lo chef kou pa ya, aparamant, ti, raple ne gyo, di rentre ou Zeta Zouni. Donk sa ve di ke, dirijan an Aïti, toujou panse ke, goun nivou, depi langaj el nan politik lan, fok se etranjek pou bal sekurite, porske tout moun kon koutret yo. Se sa ki nan politik. Otalèm da pale de koutret, ay si et bay Benoît Rapil yo avant ça Charles Charles Mypert donc tout haïtien connait gon coup trait coup Kout, des salines pendant coup trait tout monde prend en coup trait ça veut dire coup trait là nous connait et ça fait même sous tendet et on dirigeant ici dit remet l'armée la police mais toujours prudent et on connait utiliser ça comme prétexte pour yo établir force et de sécurité par yo. Ah oui, exactement. Nous sommes duvalier valier qui fait VSN, volontaire pour la sécurité nationale. Donc, VSN, c'est un bel nom, mais c'était ma couture, qui a fait toute calte job pour Duvalier. Et ma job principalement, qui c'était contrôler l'armée, qui était gagnée la police en Donc, automatiquement, quand tu contrôles l'armée, tu contrôles la police. Ça veut dire toujours toujours peur, toujours et tout gé, bon côté force de sécurité, parce que vous connaissez la traite là, c'est la, la vie. Alors, traite la pas vini, comme ça seulement, non? Traite la vini parce que depuis l'occupation américaine, c'est les États-Unis qui toujours commandé l'armée. Donc, depuis le bon coup d'État, l'on a activer l'armée ou prend un coup d'État. Je dis à l'armée, c'est la police. Donc, depuis le justement. menen e, e fè la polis nan li men, dezerte l ka fè l dezerte e sa son realite fòk nou akseptel koun yasin vle, chanjel nan chanjel nou sa mète sou goun pèr e ke dirijan an Haiti manifestè par rapport avèk prop fòs sekwite piya mèm sou ta denre mè ou an pil mè chanjè tret la dò chanjè tret, il soufi kè nou wotounen sou imaj ou bèn sou l'homme dit image là j'en n'arrive pas imaginer mm -hmm. oui oh, Comment mon policier livré Jovenel, elle n'a pas compris clair pas compris que et next yo regardez comportement Dimitriera ou pas tout est son qui d'après travail pour étrangers regardez comportement c'est on président en difficulté l'irélo ou ou bon soit le part où est là parce que bas commissaire où est appelé la ville dit qu'il est la président I te wel, i pren le bilvin kapen nan kaf ou peli wè. Ou oh, le fonchi dan <tus> sou la <y> izayi. Mè si ou. Jou terye <tus> le Dimitri, li bajwen Dimitri. Matelye le Dimitri, Dimitri se Dimitri kap dil men sakap pase. Sa se suivan rapor de CPJ, sa se suivan... Efektivman. Et... Deklarasyon ke Michel Matelye li mem ni feri. Li di se Dimitri era ki informel sa président. Président. le sakap pase la kaye prezident. Etan diske prezident men map le... ma tan ni bulvin botel se kou. Men sou ba e ki, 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 ki grav. Toujou gen yon si pyo sa pa rapor avek fos de sekurite nyo. Men kouni ala gen do se mersyoner a Foucault. De bouti mersyoner kouni ala, an pil nan nou wey an bon negak zam, tap e, touye prezida. Touye prezida. Boumen <laughs> ki tal fe operasyon an zon la boule. Efektiv. E se vre men mersyoner an prinsip Tout le monde qui a fait le job pour l'agent, c'est mercenaire Son service de mercenariat est un Et il a appliqué le nom de l'homme. Tout le monde qui a l'argent seulement pour le fonds de bagages, c'est mercenaire au Ça veut dire qu'il n'y aucun esprit d'appartenance. Il n'y a aucune affinité. C'est l'argent. Quel l'argent pour faire le travail? Eh bien, à la fin, là, si vous comprends, tout le tout gouvernement est mercenaire. mais quand il de mercenaire, il y en a ici. Mè gouverne, mè sè mè sè nè, wè. Wi. Mè sè sou sè rinè moun ki vò lè l'ajon nan peyi. A. Sa yon fin fè. Se pat remè yon remayit. Si se pat travay yon ap travay pou avansman peyi. Sè l'ajon, yon sè dè mè sè nè. Ape di kelke swaj yon vire. Sè mè sè nè. E wè sa ka pase lè m'aküs. Riz boulit mwen. Mè sè nè bakon a fè, bakon a, a fè zanmi. Kale l'ajon. I bakon a fè peyi. I bakon ba agen. a fè l'ajon. Kale C'est moi qui travaille pour moi contre Foucault. Ça veut dire que bon, après demain encore, il y a un travail pour moi contre Foucault contre moi. Ça veut dire que mercenaires, c'est le comportement. C'est le calé de l'argent, mais il a fait travail là. Mm -hmm. Parce que est connaissez le travail là pour une réputation, pour l'autre qui a fait travail. Exactement. Il y a travail Dracula, les gérer. Oui, ça veut dire même, mercenaires ce n'est pas les non. Il a fait travail là, oui. C'est de ça <laughs> Effectivement. Oui, parce que Soufine Baumato, tout le monde connaît le Manouye, on niveau pas à dire la Mais pour y a là, il y a un affaire de qui a parlé dans le pays. Même dans le pays où il y a des gens qui courent à chercher. Et Studbaker, c'est une compagnie automobile, et c'est vrai. Et Studebaker a commencé comme un compagnie automobile qui fait chariot. Dans l'époque, il y avait un couche-cheval. Dans l'époque, il y avait un... Il a qui a commencé depuis 1852. Et dans l'Indiana... Et c'est une série de Allemands qui était venus avec, qui comparent ça, puis ils fait machine, puis ils fait chariot à l'époque, avant, ils machine après, et puis qui continue la construction automobile, et qui fait des automobiles très spéciales, qui rappelent les temps anciens. Mais, il ne pas confondre, tout le monde a commencé comme ça, qui vient développer peut-être les l'autre gens. Exactement. Et sous besoin de faire gros l'argent, obligé d'entrer dans l'industrie, ZAM avec renseignement. Sauf gros goulage. Même j'en ai ici actuellement, là, business qui pi est pire rentable, c'est Zama avec balle. Oui, 24 touches. Zama avec balle. Donc, Studebaker, même je le dis, à ce qu'on cherche Studebaker, il faut aller chercher Studebaker défense groupe. Pour terminer avec ça, un pile de monde, pensez, je ne que, à aucun moment, il mentionner que Studebaker... di kon geni neg aksam kal fè operasyon nan seyi de lot pe. Ba, ouè sa. Donk, mpa ka imagine, leo dim stoutbeke, mpa ka ap imagine ke se seyon seyi de neg aksam kal fè operasyon tan kou mersyonèr de lot kote. Men, sin vle retenan logik mersyonèr nan, sou peye stoutbeke voul foun travay Haiti. La, la ayye, oui. e, an Haiti, aspe teknik nan mam gade la, sabay la yi, en precipe son servis de mersyonèrya ke la baye. Stoutbeke, Défense Groupe, li, li propose en formation opérationnelle et spécialisée et il fournit des équipements et technologies militaires de défense à divers gouvernements mais, tendez bien, qui légitiment. Déjà la ronde question. Si effectivement Garay Kouni gagne contrat avec Stoutbeke, Est-ce que ça veut dire que Studebaker prend Gariconi pour un gouvernement qui est légitime Parce qu'on mentionne il, dans le profil Studebaker Defense Group que c'est un gouvernement qui est légitime pour faire y un contrat ensemble avec lui. Mais contrat que vous avez, vous-même, ça vous baille. Vous proposez des formations, mm -hmm. qui gens pour opération faites OK Sur comment pour monter des unités spécialisées sous comment pour bail de ekipman e de teknoloji militer pou la polis tou mm -hmm. plus... a de gouvernouman. Donk, e... Sa ki pa retnisa tou, Marcus, mm -hmm. si se kèsyon formasyon pou la polis ka pale, kom mm -hmm. se sa ki rive joun nou atak e formasyon, me sak fel pa diskite asama vek konsayi prezidansyel. Mm-hmm. Asan wa san, wase se detente eksekitif. Si Premier Ministre al chèche ekip pou vin bay la polis formasyon, nou toude nou di nou konsyè de poubleme sekirite ya, nou batan suppose jwenon not kap sikil ek vin jwenon kap fè ron la preske yo konvo ki Premier Ministre pou vin bay eksplikasyon, vin ansama vek dosye, woui kontra pou... Poli... Sa pa fè sens. Dar ikon a lè chèche moun pou sè ki wèzèl, sè bou gà rikon li, ouvri bouch li, di mwen mse informasyon ke mwen, oh, lè de si mwen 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 mwen, Fon di de flop e bay la, fon apou gè la, stout baker li mèm, defans goup, e fon di moun yo sa, li bay servis li a plizye pays deja. Li bay servis li an dan mèm pays Etajouni, yo sebya bè lanpèl, abli mdi mm. nou ke li la trè lontan, depi e mitan 19èm siyak, E li bay servisi avèk de peyi en Amerik Latine, an pil peyi. Li bay servisi avèk de peyi en Afrik, an Europe de l'Est. Li bay servisi avèk de peyi nan Moyen-Orient mm -hmm. e nan Asi du Sud-Est. Bon, nan gètre fè geografi apre, nan avansè pito pou n'gade. Ki sa ki pilie e, e, e Studebaker al? Studebaker li di, e sa Studebaker di, ekos al prezante profil li. Mm -hmm. Ke li menm, se nan formasyon ke li. Les assurer formation, comme c'est formation, c'est des instructeurs qui assurent. Et instructeurs in, sérieux, c'est des anciens agents de renseignement de haut rang et des opérateurs de premier plan qui travaillent avec de gros organismes internationaux dans plusieurs pays. C'est bien. Donc, ça veut dire que c'est des anciens cadres, forcément dans l'armée américaine, qui allaient à la retraite et qui ont besoin ba expertise de l'autre côté parce que quand qu'on revient là mais ont tellement fait le job pour pays ils ont dit bon je mais aller de l'autre pays expertise que gagne en termes de renseignement même si les États-Unis tout toujours mon contrôle parce que expertise qu'on gagne si États-Unis ils ont ça mettre sécurité là-dedans développer là où développement est beaucoup plus intéressant que sortir dans dans pays États-Unis parce que bah les États-Unis lui-même Yunus Akhvalvi un gros pays et c'est parce que après que Jovine fonde l'Allemagne nazie en quatre zones d'occupation, les États-Unis ont une zone d'occupation. Ils prennent PIFA, gros V allemand, la caille. Et puis, tout ce qui a fait aux États-Unis, la NASA, Pentagon, renseignement, intelligence, recherche spatiale, tout côté, à l'origine, il y pile allemand qui a commencé. Aux États-Unis, Ce n'est pas américain eux même C'était tellement l'industrie allemande à l'époque qui développée parce que l'Allemagne nazie, pas seulement une question été à tout le monde. Exactement. Que c'est la Russie, que c'est la France parce que et, à l'époque les Russes battent l'Allemagne. Moi dis nous c'est quatre zones d'occupation, une pour la France, une que la, la France parce que la France pas faire gros bataille. batailles. Mm -hmm. L'Union soviétique, le Royaume-Uni et puis les États-Unis d'Amérique. Donc un pile gros recherche qui fait développement qui fait dans la question des dans la question des e scientifiques, à l'origine c'est des Allemands. Donc il faut nous respecter ça, ça c'est pour l'Allemagne liée dans l'histoire. Donc, et Stuttgart qui a un rapport avec des Allemands tout dans l'histoire. Donc ça, tout bas ça on l'a donne. Donc, Stuttgart qui lui-même, c'est dans la question renseignement que lié, jusqu'à présent c'est ça, dit. Mais qu'est-ce qui est -ce important pour nous dire Stuttgart qui a parlé de l'IBA de l'autre service. li baye de servis kom si pou formi komon pou souve de moun, de otaj, sa ve di sa pral pou e swat lan, li formi de teknisyen de komba, li formi de moun pou lute kont, kontre ban, mm -hmm. li formi de moun pou lute kontre piratri, bon, jo diya ki goun aspe beaucoup plus teknologik, mm -hmm. li formi moun ki foun infiltrasyon, li formi moun ki pou kontre le fontyar, sa nou bezo anpil foko, mm -hmm. e... Li menen des operasyon klandestin. Alo, moun nifon e moun pou menen des operasyon klandestin, e li baye servisa. Mm. E se pa la, mm, mersenè a genwa rentri. Aya, aya. Ay. Gyenye sou moun kap menen des operasyon klandestin. Ase operasyon klandestin nan gwa baye, li vle di. Se pa baye ke m ap kone, fou kwa ap kone. E pa gen yek di, la polis ni la rme ap kone. Do ki eskap feyo dans we ka la? Wè ma küs, debilem wè mè sè nè rentre yo tou yè Jovenel Moïse, pa gan yèk pa pase sou tiboutè satanè. E kwen m sou vle, padou wè gare kroni gè ekip li ya, pa bli yè nanjou pase yo. Servis etelijous la primature telman pwisan, se ministre de la justice ki te anonsè, gè des individi malintensionè, Mare complot pou asasine premier minis la. E se pa selman li yo vize. Ge di ve slot mob nan gouvernement. Gare kon ni pa fe la polis konfiasman. Yes, mob li je di ba e la kle. De menm pou lese pete tou. Se, Fakus, la... wè nan ka foun nou rive la, dek lan sa yo. Yo pre pou fe nepot bagay pou keme pou voyo. Sa ka rive populasyon pou ko komprende sa. Memre mem, mge tan, mge tan, mge tan, mge tan, wè, ta, ta, ouais, 3 mwa avan, hey, le pap, <laughs> nan pou l'kristal la mvirel mwet, mwè ekip ki la mwa ba ou makis, se ke, mèsyè sa yoke la, yo pre pou fè nèpot bagay, yon pa bay lot pasi. E ou jè mte rapplo goun transition kap daoun lot, bakon si se internet lak pa, bobe si kab lak koupe, <laughs> Li ka pata 40% ou fon stope la. Pase gon batay kap ka mene la, fok yo, an menm to map batay la, map batay ansama avon. Primatou ap batay ansama vek CPT. CPT ap batay ansama ak primatou. Nap fayt. Mm -hmm. Don, fon ek yo rete pou yo wetou. Ki eski ate ya pwanda yo ap mene batay la sil pap tou fure pye lprevou vwa? Paswa samdou la, pase menm soutan de yo ap batay la, depi yo an go gren kap vini, ki kap ap rache pou vwa nan men yo tou de, yo ap metan samdou yo ma rekomple yo tou ye lot la. Oui men, e sa se aspe politik la ou tou rentre la dan, si se la mta pa glise kom pou nou fe yon si yon echange sou li. Ma pman dem eske, Stout Baker Defense Group, ki di ke li baye de servis a de gouvernement ki legitime, Eske yo pren Garikoni nan statu lejitim ni ou bien yo pren Garikoni pou an rezon lejitim? Sa mwen le pou an rezon lejitim nan, si Garikoni di gen moun kap menasil ki nan sepete ya, ou bien si ekip Garikoni nan fe pa wala si maye, dizan ke gen de komplo kap fomante kont Garikoni, eske sa pa bayon rezon lejitim pou gaye koni al chèche de goup ki pou travay pou li nan san sa? Poske ilè e bwi ke, e sa pa lan pil, e gaye koni al chèche Studebaker san Etat-Unis pa konen, e san CPTA pa okouren non plus. Donk sa se si sa ka pale jodi ala. Si, si, si la nou CPTA, Kounya là, sinon je passe au Marcus. Mini justice l'a dit, il a tenté de retirer la VPM. Il va annoncer ses pétards s'il pour aller chercher le mercenaire. Mais kounya a un problème. Où est-ce qu'on va s'en là? C'est politique là, quand sois dire, sois dire, C'est extrêmement important. Mais kounya là et Sosya a debale tout moun kon tout bagay. Mm. Gari koni joun invitation pou vin ba eksplikasyon. Efektivman. Gari koni di, balon semen. Mm. Eske semen nan, uh, se pou l komprende sakrivi ya. Eske l pato kouran? Eske l pa genye? Li pou kon genye eksplikasyon? Pou ki sa an semen nan? E, Men malerouzman, son jemde di sa isi ya, moun kap peye pou kase ya, Se gari koni. Maloureseman. Maloureseman. E se batay sa ki kontinue. Hop, oh, la primantu. Avek CPTA, yap gade ki eskap jete lot avan. Vala. Men wè lè peyi det. Wè lè sekurite. E sa ki, sa ki, sa ki paret fany nan dosi ya, Marcus. Wè bè vini sa plenye, mini jistis di ap tou yel. Mke? Okay? Mh. Mm -hmm. sepete <laughs> an de sepete ya to avon lo bay kou om moun eg yore li listi volter listi volter li mem Monsieur de la valas Klahera. mem kon tepera man la valas se mem yo pap bay vag jiska le moid moun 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 Pa vinran se la, e la valans ki de makri, nou kontempera man kle, pa en dout nan sa. Et... Kounya la makus, mm -hmm. rate yo. Mm -hmm. Premier ministre son ti peyi da iti, la al pase plizye jounan peyi Kenya. La al vizite kote monsye apantrene. Li pase katar, li fetan, e vi kounya la pou abouti ansama vek yon lot ekip etraje sou, sou teritoan. On fos multinasyonal, la polis, la me wale. Eske na batay? Oui, ma kamata! Grabo, ah, ah, se sa. En e ah, ah, memte, en memte, epi koun ya la, on lot ekip mèsenè. Mè, mè, mè ou wè la sekurite dan tout sa? Ki kote nan joun sekurite ya mè la? Mèsenè, la polis, la me, fos kenya. Ma ki si neve, pa se... Oui, mais... Oui, et... Et, les... et nous tous connaissons, prouvebladil. Cabril mm -hmm. qui vient trop mettre. Nous, il n'y a pas de photo. Et peut-être, pour question de sécurité, il y a trop de monde qui est responsable de sécurité. Oui, il n'y a pas de photo là. Il n'y a pas de qui est capable avant. Et qui est capable d'agir avant. Et malheureusement, Chris Toudbeke a forcément été venu pour te former la police. ou te e dena ki sa operasyon, poske mwen men personelman m toujou alèz pou m di ke m pa gen okèn problem avèk kompaye de sekurite privè. Mm -hmm. E m mè m pensè ke se lan ta luy alè. Se pandan, mm -hmm. li pa ka fè objè de yon e de yon bagay personel agarikoni, se fò ki yon konsensus sou li e sou sa, jan ziya.

Eske lte dou lan vi touye gang li? Koun ya la tou, pabliye. Moun ki fe, le mese ne rentre ya tou, sa ka rive l vizonseri de gang li, pa vizonseri de lot. E pabliye, chak geti goup payo, chak gemet payo, koun yo touye pou, mwen bral touye pou. Mwen mdjou pou batay kapete. Bon, bon, Wè batay sa? Gon hmm? si anket ma mene la, hmm? apwa kesyon mese ne ya, mwen liye la vek voyaj kwe ga ikonite fè nan abi saoudit. Hmm. E... Mab gade eske goun personaj ki te premier minis an mm Haiti, -hmm. mab gade eske monsye ayoun nan konseyi Garikoni nan kat desisyon sa ki pran. Mm -hmm. E se pa foseman yon mouvel chouz, poske mwen menm personelman se si mde gen pouvoi, mwen tap, janm di nouan, mwen tap engaje, se si mwen te gen pouvoi, en fait, de firm de sekurite privé pou rezou problem, sa m pat ap foksyone avèk. La polis nan e tak e liye la. Mwen diwi nan e tak e liye la. Patap fos, foksyonan vek l'arme nan e tak e liye la. Wè, pandan fos la li, mwen la operi la, fok l'arme e la polis ta prepari, ou pi ou pran le roule apre. Se kwa sa, e, se aproche pam nan sa, pou mwen se metode sa, mm -hmm. ki te kabaye plus rezultat. Mwen, fel pou kontouan. Fel an batab la, vin mwen pose yon problem. Dok mwen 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 vle gade ki moun, e mgon mpa vle spekule, map mene anket toujou pou m gade eske moun ke m panse ya, e li pa la dan, paske se yon nan gwo konsey gari koni ke liye, e si mi se ta konsey gari koni sou plan sa, mwen paske se yon mal ba gari koni konsey la. Bon, sa ka arrive. Konsey la an soa, li pa ta koni, li pa bono, men, Quoi qu'on, ça qui arrive à tout ce pas le baguage ça est à son exactement. Mal, faisons la là. <coughs> mm -hmm. Donc Abgalé pour moi qui ça qui est -ce vous oui. tout bon, tout est, qui qu est-ce que est monsieur l'a donné parce que tout ne qui ne garey koni, vous savez mon monsieur ouais. Bon, en tout cas. Garey koni, vous mon monsieur ouais. En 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 parlant, je dois toujours moins pour le parcours les Marcus. dernier mot pour nous finir puisqu'elle déjà neve. Bon et merci à tout le monde qui t'a pu tout le monde qui t'as suivi live là depuis matin qui était accroché à elle et ça me connais son gros que frappélier. Pour mon Foucault, pour pendant deux heures de temps, il faut vraiment Raymond. Exactement. Si rem, même, même, si rem, même si nous même suivre, nous ne pas dit que nous même nous pas dire que nous même Foucault en pile. Mais et par le simple fait que nous sommes là pendant deux heures de temps à suivre, ça traduit quantité à qualité de l'amour que nous gagnons pour le travail qui a fait là. Et me souhaitons que nous rester déterminés, re suivre travail là. Parce que l'information a besoin, Comment as canalisé, a besoin encore plus, puisque il faut comprendre à pour l'information. Donc, rendez-vous demain, Foucault. Sans faute, merci beaucoup. Merci, merci, Marcus. Merci ensemble avec tout le monde. Et bonjour, Haïti. Et bonne journée. Je suis content de recevoir mes messages. IPTV a fait pas nous tout le temps. Yol, passez-vous la journée. Bonne journée de tout le monde. Et pas oublier, checker Manou. Mba <laughs> kazi nou kote pou nou metel Men, depi ba el a monten A tout kon nou kote pou vide el. O la jounen, varevou kase Tarek, konsa pou yon lote edisyon spes M ramase paket mwen Koz, abitan pa mize la vil Mprale, men Map kito nan bra pa pa modje Paske se li menm sel ki kapab Proteji ou, ba ou la vi ak la sante Bojoubo swa tout moun Nap kwa zi nan lote videyo, ou revoar